de moun ki entèlijan konsa. Gon nèg yo rele Michel Martelly, e gon dezyèm moun k ap vin la ki rele Blondedy Ferdinand. Se sa k fè avè m t ap fè yon deba avèk yon zanmi, zanmi an di m wi Michel Martelly se yon gran chantè, gran atis. M di misye se fo. Misye di m sa k fè sa? Oh Michel Martelly chante 17 album, m di se fo. Michel Martelly se yon bon mizisyen, bon chantè, men li pa ka gran chantè. Pèsòn moun pa ka gran si w pa gen enpak sou avni sosyete a. Ou pa ka gran si w pa gen enpak sou avni sosyete a. Ou pa ka gran pandan w ap petine valè sosyal yo. Ou pa ka gran pou timoun pa ka aprann de ou. Donk nan domèn ou ye a, ou pa ka gran pou on jenerasyon pa ka swiv ou kòm ou gran la a. Ou ka reyisi, men ou pa ka gran. Ou pa, ou ka reyisi, ou pa ka, men m te di sa ankò yon fwa, Michel Martelly se yon moun ki plen talan. Men Michel Martelly, pou mwen menm, pa rapò a chwa de vi l, li di w se yon ekspè an di betiz. Men ki betiz Michel Martelly ap di, yon nèg ki bò lari a pa ka di? M pa gen pwoblèm yon nèg di betiz non, men kisa w di, kijan w di l? Koupe Kloure t ap di betiz. Richie di betiz, gen anpil lòt atis ki di betiz nan mizik. Men yo di l avèk art. Men lè yon nèg pran yon bagay ki sanble nenpòt moun bò lari a ka fè, ou kopye l tekstyèlman pozisyon w, ou anplifye l san efò pou w fè l kodifye l, pou w fè l parèt yon jan, epi w di m ou gran. Nan kisa w gran la? Paske w gen kapasite pou di betiz? Paske w gen kouy pou di yon moun antre nan manman yon moun? E sa k fè w gran la a? Sa k fè w gran la a? Se yon atis ki reyisi karyè l, se yon atis ki reyisi ekonomikman, se yon atis ki fè tout bagay yo. Men gran mesye, se pou nou pran tout albòm yo, bay pitit nou tande yo. Poukisa Michel Martelly tout gran sa epi Sandro pa swiv li? Gran atis poukisa Sandro Martelly pa swiv li? Mwen wè Ti Ansito ki swiv papa l kòm kibòdis. Mwen se sa m wè mwen menm. N ap vin di m, se pa paske misye prezidan de la repiblik, misye reprezan, tout tan misye ap reyisi, plis nou inyoran, plis nou enbesil. Se sa k fè l ap reyisi. Poukisa misye gran, l al jwe Kanada, epi l pa ka rantre Kanada, poukisa? Donk, Michel Martelly jwe sou inyorans nou, sou enbesilite nou. Li rive kote l rive a. Succès personnel. Il a réussi dans sa vie. Il a réussi dans sa vie. E li klè. Misye reyisi nan vi l. Men paske l reyisi nan vi l, li se yon gran non, gran pou tèt li a fanmi l. Donk jodi a la, si n ap pale de Maurice Sixto ki mouri, epi nou gen de tèks de Maurice Sixto nou ka tande jiska jodi a, ki son gran. N ap pale de Franck Etienne, n ap pale de yon ansanm de gran, gran, m pa konnen men, yon ansanm de, n ap pale de Dany Laferrière ki gran, epi n ap met moun sa yo nan menm lakwa. Ann di sou le plan musical, Michel Martelly gran. Ban m yon enpak Michel Martelly fè ki p ede mizik ayisyèn avanse, ban m yonn. Ban m yon bagay Michel Martelly fè sou le plan musical ki pèmèt mizik ayisyèn al pi lwen. Tabou Combo fè l mesye! Carimi fè l! Mickey bon chanteur. Michel Martelly bon chanteur men pa gran chanteur. Shoubou gran chanteur mesye. Ti Manno gran chanteur mesye. Mwen si m pa ka di sa a mesye men mwen menm m ap di l paske m gen ora, m gen mikwo nan men m p ap kite jenès ayisyèn nan vin la ap bafwe moun paske yon nèg reyisi pèsòn. E sa k fè nou pran nan Jovenel la? Ou pa wè kot Jovenel mete nou, oh ti nèg nwè parèy nou, li sanble nou. Non! Nèg la ka reyisi pèsonèlman, men li pa ka jere yon peyi. Men rezilta a. Men rezilta a. Men rezilta Jovenel la. Kounye a ou pral di m se pa mwen, se opozisyon. Se sèl Ayiti ki gen opozisyon. Lafrans gen opozisyon. Etazini gen opozisyon. Tout peyi nan mond lan gen opozisyon. De kisa nap pale moun la? Donk demen maten tou, nou pral pran yon seri de moun la paske yo fè lajan, yo gran. Non, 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 non. Mesye BIC gran. Larose gran. Epi nap di Michel Martelly gran tou nan kisa? Gran chantè nan kisa? Si Michel vle pran l pèsonèl, sa se li. Mwen menm le kritik ke m ye a, mwen fè sa. M pap kite jenès la vin tonbe la. Misye reyisi vi l, misye reyisi karyè l, misye reyisi lavi l, fanmi l, pitit li. Ou pa ka gran pou sa w ap fè a pitit ou pa menm vle fè l. Kòman w gran? Oh wi, Michel Martelly gen kapasite li ka chante, li konn chante. Wi, misye bon, bon chantè, bon bagay. Men gran an, fò m gade ki enpak ou fè sou sosyete a, kisa ou kite pou jenerasyon k ap vini yo, kisa nou ka imite de misye. Di m yon bagay nou ka imite de misye. Tout reyisit misye yo pèsonèl. Li gon fanmiy ki stab, li gen de zanmi pèsonèl ki stab. Reyisit pèsonèl men pa sou sosyete a. Prezidan de la Repiblik, 10 dènye ane phtk yo peyi a vin pi pòv. Moun yo vin pi pòv. Se de sa n ap pale. Kot sa n pa ka di a la mesye paske nèg ap pale fò, nou panse yo gen rezon. Nèg yo pa gen rezon. Se yo ki met yon pakèt ti jèn nan jenerasyon nan la deyò pati kite jiskaske pou ameriken ap di a kòm peyi nou nyè gen pwoblèm ensekirite nou mèt rete la m pral ban nou yon ti kat 18 mwa. Men son wont! Pou se konsa y ap akeyi nou Ozetazini, m pral ba nou yon ti kat de 18 mwa pou nou travay. Men son wont sa ye! Se pitye yo fè nou wi. Se kòmsi nèg yo gen yon gwo moso gato sou tab la, y ap koupe gato, epi ti moso gato ap tonbe atè, n ap ranmase yo, nou kontan. Des miettes! N ap ranmase des miettes de gato sou yon gwo tab, epi nou kontan menn. Pa gen anyen pou nou kontan la menn. Se mete grenn sou, mete berejèn, pou gon seri bagay pou nou pa pran ankò nan peyi a menn. Se yon wont pou se konsa y ap di a, an n ap bay Ayisyen yo 18 mwa pwolongasyon. Epi pandansetan, nou pral.